bien. C'est bien de se retrouver pour pouvoir discuter des matchs et tout, de la qualification. Il y a une bonne ambiance et les filles, elles sont à l'aise, donc je pense que ça va le faire. Wè, e coach la te gen yon ti antretyen avèk nou maten an. Se te pou fikse objektif yo, sa nou gen pou nou fè? Oui, et aussi parce qu'il y a de nouvelles joueuses qui arrivent. Et présentation, tout ça, et après, objectif nou pou mondyal la. Nou ta di, dènye fwa Ayiti te jwe, se fas a ekip Saint-Vincent. Ou pa t jwe non? Kesyon Covid. Non, non, m pa t jwe. J'ai pas envie de parler de ça parce que ça m'a mis les boules. J'ai eu des boules, donc. Men si ou te la, nou panse gen anpil gòl, Ayiti t ap make plis gòl, sa se si. Mais c'est pas grave, on a gagné, donc je suis assez satisfait. C'est ça. Maintenant, il y a le prochain match qui arrive face aux Îles Vierges Britanniques. E coach la pale m de sa maten an, anpil videyo pral fèt. Kòman ou wè match sa? Ben, pou mwen, pa gen match ki fasil. Se sou papye, sou teren an, se yon lòt bagay k ap fèt. M panse ke medam yo trè motive. M panse match sa, li p ap fasil. Donk, n ap oblije bay anpil gòl, paske n ap jwe Kiba dènye match, premye, konnen. Pou n kalifye pou pwochen tou a. N ap bezwen anpil fanatik yo vin sipòte nou Sendomeng, paske n ap bezwen sa. E yo konnen e yo k fòs nou tou, donk n ap tann yo. E fas a Kiba, se pou anpil moun, se la finale. Oui, c'est la finale. On le sait déjà, Cuba, c'est pas une équipe facile. Yo toujou ban nou pwoblèm lè n ap jwe avè yo, donk nou pral ase konsantre. E nou konn sa nou vo, e nou konn sa nou ka fè sou teren an. Nou gen, il y a des bonnes joueuses ici. On a une bonne équipe, donk m panse ke ça va le faire, j'ai confiance. Ça passe très bien pou ou an klèb, ou jwe regilyèman? Oui, ça va mieux en ce moment, donc je suis assez contente. Se sa. E ki sa sa fè ou kòm koyekipyè nan Tigrès e an seleksyon nasyonal de Melchie, ki se meyè jèn jwez mondyal? Je suis contente pour elle, elle le mérite. Et m panse ke sa pwouve ke gen bon jwez ayisyen, ayisyèn nan seleksyon ki sòti Ayiti. Et moi aussi, je travaille beaucoup et je prends les, même si elle est plus petite que moi, je prends exemple sur elle, bien sûr. Mais je pense que c'est une bonne joueuse et elle le mérite, et elle le mérite franchement. Donc, je vais pas à me plaindre, il y a des bonnes joueuses et m panse ke nou, donk li la avèk nou la, ankò plis, nou gen plis konfyans. Merci beaucoup. Merci à vous.